Chè, fò m kòmanse chache kèk bon grenn chan la. M kòmanse fè bagay yo pase. Jan m te panse bagay yo t ap mache a, bagay yo pa mache konsa. Ou oblije tounen lakay pase. Konprann? Wè? 52 kreyòl pou gran amour ki te rachte m. Sa ap mache, l ap mache. Ou ka fè misyon, ou dwe chache kèk bon grenn chan ke fidèl yo renmen. Pou nanm yo beni, ou konprann? Anpi pou ladim nan ka antre tou, ou konprann sa m di w la? Pase jan bagay la ye la, fò w fè yo fann yo. Se menm lè moun yo ret lakay yo, fò yo, nenpòt kòman, fò yo kontribiye nan lèv la tou. Fò m chante sa la, mwen wè si m a gade. O gran amou ki te rachte m nan peche a. Koupab e sa jan mwen te ye, pa t gen espwa. Lè sa m te nan yon gran fènwa. O ki gran jou! Li leve nanm mwen nan lanmò, ki gran amou. Se yon kantik m te aprann anwo Lawomàn, anwo Lawomàn, Sendomeng, depi 1951. M pa janm bliye kantik sa a. Ou konprann? Apre sa, ki kantik ankò m wè m nan chanje? Ah, 54 la bon tou. Leve nanm mwen ak solèy la kòmanse tach ou jodi a premye bagay ou gen pou fè se loure Bondye a tout kè piga ou gaspiye tan ou Viv jodi a o dènye jou anplwaye talan ou yo byen nou tout va jije ak lafen. Chante sa ap mache, konprann. Ok, chante sa m renmen, chante sa m te renmen nèt! Nan 74 kreyòl li di w ala yon zanmi se Jezi, tout peche nou se chay li. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chay li. Ala yon byenfè pou pote penn ba li nan lapriyè. Alelouya! Chante sa, chante k mache nan san m. Se Jezi. Ah, sèvitè wè. Kantik sa la, se yon bèl kantik wi. Li di w, ala yon zanmi se Jezi. Anpi li di w tout, ou wè kote chante a gou ankò? Li di w tout peche nou se chay li. Bon. Ou konprann? Bon, frè pa m nan, m sezi m vin la, m tande w ap chante nan chan desperans, paske pou jan w t ap pale avèk mwen semèn pase a, M pa panse e kesyon bagay chan desperans la, kòman fè e nan chan desperans wap chante? Ah! Monchè, jan bagay la ye a la, bon, ou konn kijan bagay yo ye, sa vle di, lè w te m t ap pale avè w, m te di w m pral nan dyaz la, se blag m t ap fè. Ou konprann, se pou m te ka wè kote w te ye, e blag m t ap fè. Non, bagay sa pa ka gen blag ladan. Depi avè w fè m fache, m pa t ap vin la kote w. Se reziye m reziye m vin la. Pou yon rezon paske m chonje Bondye nan syèl la, paske jan w t ap pale avè m nan, m pa t renmen l. M panse e bagay djaz ou gentan ap fè la, bagay ou gentan fè lajan w. Non, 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 tande sa. Men bon konnen e pou sa m rele w la, pase ou konnen se ou menm avèk sekretè a. Ay konn ou konn kiyès ki bay pi gwo dim avè ofrann bay nan legliz la, sa vle di moun sa yo n ap kòmanse al fè misyon lakay yo, èske m ap prepare chante sa yo la? Nou pral kòmanse al fè misyon lakay moun sa yo, sa vle di pou n kòmanse konn kijan pou n fè kòb la rantre yon lòt jan, pase n ap kòmanse fè ofrann ka moun yo. Dim pou moun yo peye ladim. Kounya, ou sot nan sa w soti semèn pase la, kounya ou vin avèk yon lòt estrateji pou ka fè kòb lan. Ah, men, fò moun yo bay, pase nou menm, fò moun yo bay patisipasyon yo nan legliz. Non, men pastè, nan, talè, nan moman sa, jan bagay la ye la, se ou pou t ap ede moun yo, paske gen anpil moun legliz la ki pa gen kòb. Mwen gen de bagay. Se swa w ladan l, ou pa ladan l. To be or not to be. Ou konnen pastè pa konn pale anglè tou? Pastè degaje l. To be or not to be. Se swa w sa ou pa sa. Sa m di w fè a e li w ap fè. Pastè, m poko ka mache avè w nan lojik w ap pale a la non. Kounye a, ou di m, nou pral lakay moun yo pou n al fè misyon, pou n fè moun yo bay dim, bay lakòlèt, kounye a pou w ka fè kòb. Non. Pastè, bagay sa, bagay sa, bagay sa pa regade w ankò, paske ou gentan pèdi liy nan. Dosye sa e afè pa m li ye. Sa e pa bagay pa w li ye, afè kesyon bagay moun legliz, bagay ou bezwen konn kiyès moun ki bay pi bon dim. Non, ou te gentan pral nan bagay dyaz ou. Pa koute son. Non, kounya sa e afè pa m. E mwen dosye sa ki dwe jere dosye sa. Non, pa pale, bon, m ta pran, si m te vle, m ta pran kle legliz la nan men w. Bon, e reyinyon m ap pwograme avèk moun legliz yo. Non, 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 non. Pou nou retire w kòm pastè legliz la. Non, monchè, di yo pastè te prale, pastè tounen. Jan ou te di m, lè m t ap pale avè w semèn pase a, jan ou te di m, kote m te, kote m, kote m bwè, rete, kote m te sou a. Wi, egzakteman, kote w te sou a, ret la, paske m wè direksyon w t ap pran, direksyon an pa t bon. Non. Paske m te vle w pa pran direksyon sa, men m te wè se sa k nan tèt ou, m pa t ka fòse w. Sa vle di, jan, jan bagay, jan, jan, jan ou pran bagay yo, sa vle di ou konsidere m menm jan avèk moun k ap di ayewopò pa pis, Kwadèboukè. Egzakteman, ou menm w ap kòmsi w ap chaje machin nan, ou pa ale ladan l, ou tankou moun k ap distribiye, epi tou ou pa pran anyen, e konsa m wè. Ou pran m tankou machann pen. Ou se yon pastè a vid. Ou pran m tankou machann pen. Egzakteman, pi mal menm. Nou pral fè emisyon la, a vle di frè m, men kòman bagay la ye. Mwen m avize w, nou pral fè emisyon, machin nan pral derape. Sa vle di si w pa monte, zafè w frè m. Mwen m dekole.